pou l ale lwen lekòl avèk yon pitit. Li p ap fè sa pou ou. Yon pè ayisyen ka mal dòmi, men li pouse yon pitit li rive lwen. Yon pè chilyen p ap fè l fasil. Ka gen yon grenn wi, men pou sa m pale yo, m pa jwenn li nan yo. Lè pitit sa rive, pou l pa ta rekonesan anvè manman, anvè papa. Anvè fanmi, anvè moun ki te kowopere avèk li. La li yon mal. Siy de rekonesans. Ou sipoze rekonesan pou sa moun fè nan vi w. E Dye ki se èt siprèm nan, ki mete moun sa yo sou wout nou. Jodi a si m byen. Gon koperasyon k fèt nan vi m pou m byen. Gen moun ki kopere nan vi m. Mwen menm lè m kanpe, lè m make, m oblije leve men m anlè pou tout moun. M poko gen mwayen. E gen moun tou se pa mwayen l ap tann nan men m. Men gen moun k ap tann pou w di Bondye mèsi pou li. Pouki l kopere nan vi w. Pou manifeste la rekonesans, li mande pou n fè yon retwospeksyon, pou n tounen nan vi nou, pou n tounen dèyè, pou n al chache kote n sòti, pou n al gade ki vye moun nou te ye oparavan, ki kote n sòti an reyalite. Èske jan m ye a se konsa m te fèt? Non, kote m sòti. E kote m sòti a pa t bon ditou. Bondye, li delivre nou. E youn nan faz rekonesans lan ki se la délivrance que Dieu fait nan vi nou. Lè Bondye di l delivre nou, l delivre nou tout bon vre. E l delivre nou nan, li delivre nou nan peche. Youn nan lòt faz e yon moun sipoze rekonesan tout bon anvè Dye, se ke se pou la repantans. Ou rekonsilye a Dye, ou jwenn ak Kris. Sa w bezwen sonje kote w te ye. Non sèlman w ap sonje w jwenn a lavi ki p ap janm fini, e w ap sonje kote w te ye nan mond lan. Lè w pran ve sa, chak fwa lakay ou gen kado moun konn fè w, lè w gade l sonje moun nan. An siy de rekonesans. Men lè w gade kote w sòti nan lemonn, lè w ta fè yon jete yon koudèy kote w te ye, epi w sipoze rekonesan anvè Dye. Menm si tout moun ta pale Bondye mal, menm si tout moun, lòt moun pa ta vle adore Bondye, menm si lòt moun pa ta vle pale de Bondye, menm si lòt moun pa ta vle sèvi Bondye, men ou gen obligasyon an siy de rekonesans pou sèvi Bondye. Menm si lòt moun pa ta vle met talan yo, don Bondye met nan yo disponib pou travay, men ou menm ou gen obligasyon pou fè l pouki Bondye soti lwen avèk ou. Bondye sot lwen. An siy de rekonesans, ou ta sipoze vin legliz lan pou di Bondye kisa pou m fè. Pouki m santi w sot lwen? M santi m chita anpil m ap swiv. M pa jwenn yon apèl. Men kisa mwen menm mwen m dwe fè pou ou? Èske se yon bale pou m pran pou m bale? Èske se yon bagay m ap gade ki manke nan tanp lan pou m mete l? Èske se kòman m ap bay koperasyon m nan? Èske se nan la, èske se moun m pral preche? Èske se ansenye m pral ansenye? Èske se chante pou m chante? Kisa pou m fè? Èske se mizik pou m jwe? E si m ap fè l, a tout kè mwen dwe fè l. Pouki w sot lwen avè m? An siy de rekonesans. Chak moun gon bagay pou l di. Si w parèt devan letwòn an siy de rekonesans devan Dye, w ap jwenn sa pou w di. Dye soti lwen e fè anpil bagay. Nou pa ka fin enimere kantite bagay Bondye fè.